Bonjou, bonswa, se zanmi w frè Fodner. Salye w dans le nom de Jésus. Jodi a m vin pataje kèlke mo ansanm avèk ou ankò. Mwen vin di w ke moun ke ou te ye yè la, ou pa menm moun nan ankò. Menm jan sèvitè a chante, moun ou te konnen mwen te ye yè la, m pa menm moun nan ankò, paske pasyon m chanje nan Jezi. Yes, paske ou gen yon nouvo idantite lakay Bondye. Ou se yon moun nouvo. Lespri w chanje, fason w te konn panse, ou kòmanse panse diferan. E si w ta renmen konn poukisa, se paske egzakteman nan 2 Korentyen 5, 17 li di, Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Vin fè m konprann eksperyans ke w te gen nan vi an pandan ke ou te deyò a, men ou potko janm gen Bondye. Men kounya ou asepte Bondye kòm sovè pèsonèl ou, ou dakò pou swiv li, so Bondye egzakteman li di w ke ou se yon lòt moun. Ou se yon lòt moun paske egzakteman ou nan yon lòt chemen. Nan chan d'Esperans lan nou chante sa. Gen yon chemen ki laj, men gen yon chemen ki etwat. Gen yon chemen etwat ki piti anpil, men se li menm egzakteman ki ap mennen ou egzakteman nan destine w, nan kote ou vle rive a. E si ke ou remake ke egzakteman lavi an kapab petèt difisil pou ou, si ke ou remake ke egzakteman depi lè w pran desizyon sa a, jan ke ou panse vi an ta prale a, li pa konsa, m ap di w sa, se paske ou gen yon gran destine. Paske otomatikman ou fè lapè avèk Bondye, ou gen yon gran destine espirityèlman ki sou tèt ou, e destine sa a, pou ke ou arive nan wout sa a, pou ke ou simonte tout bagay sa yo, fòk ou pase nan chemen etwat la. E chemen etwat la, li la pou li fòme w. Chemen etwat la, li la egzakteman pou li fòme w, pou li mete yon karaktè lakay ou, yon karaktè espirityèl lakay ou. Sa fè jodi a m ap di w sa, pa menm moun nan ankò, ou se yon lòt moun. Sa vle di m pa konnen nan ki sitiyasyon w ye nan moman sa, kisa ke ou ka petèt t ap simonte nan moman sa, kisa ke egzakteman ki t ap ba w pwoblèm, kisa ke egzakteman ki t ap mete dlo nan je w. Men m ap di w, fason, ann di fason w ta pral reyaji si ke w te nan mond lan, ou pa ka reyaji konsa paske ou lakay Bondye. Jezi Kris, avan l ale, li di w konsa, li prale, men l ap kite yon konsolatè pou ou ki se Lesentespri. E sa fè m ap di w, nan sitiyasyon sa ke w ye a, ou gen Sentespri Bondye ansanm avèk ou. Kòm bousòl, ou gen Sentespri e ou gen Labib ansanm avèk ou. E sa fè m ap konseye w, m ap konseye w ankò yon fwa, desizyon sa w ta pral pran an, pa pran li, paske ou se yon lòt moun. Fason w t ap panse a, repons sa w ta pral bay la, pa ba li, paske ou se yon lòt moun. Paske di, les choses anciennes sont passées, sa vle di tout sa w te konn fè oparavan yo. M pa bezwen konnen egzakteman lè ke w gen pwoblèm, si se balèn ou konn limen, oubyen egzakteman si se kèk apèl ou te konn fè, oubyen si se Ayiti ou konn voye al gade, jan moun yo di an. Men m vin di w aswè a, ou se yon lòt moun, ou pa bezwen fè sa yo ankò. Si ke w wè nan sitiyasyon sa ke w ye a, fòk ou kapab di egzakteman, e nenpòt jan sa ye, m vle fini nan men w, Senyè, m deside pou m fini nan men w. Paske nan sitiyasyon sa ke w ye a, m vle di w ke Bondye p ap kite w ladan l toutan, Bondye p ap kite w ladan l toutan. E sa fè w ap wè selon Labib, gen anpil sèvitè Bondye egzakteman ki te dan dè sitiyasyon ki difisil, dan dè sitiyasyon ki difisil. Menm jan w ap wè Chadrak, Mechak, Abèdnego, lè ke yo te tonbe nan founèz dife a, yo pa t bay tèt yo twòp pwoblèm paske yo konnen yo te gen Sentespri ansanm avèk yo. E youn nan bagay ki te vrèman enpòtan pandan yo nan founèz dife a, se ke lè ke wa a te lage yo twa, lè l al gade, li wè se yo kat la ki la. Sa vle di, vle fè w konprann ke ou pa pou kò w nan sitiyasyon ke w ye a. Ou pa pou kò w nan sitiyasyon sa ke w twouve w la. Sentespri Bondye ansanm avèk ou. E se sa ki etone ènmi an, paske ènmi an panse se ou menm sèlman l t ap atake. Men lè l al gade, li wè ou menm, li wè se ou menm ansanm avèk le Père, le Fils et le Saint-Esprit. E sa fè m ap di w aswè a, nan sitiyasyon sa ke w ye a, ou pa pou kò w ladan l, ou pa pou kò w ladan li, ou pa pou kò w ladan l. Men bay Bondye egzakteman glwa, lonè, pisans ke li menm sèl merite. E se youn nan pi gwo kou ke w kapab bay ènmi an, lè w wè bagay yo difisil epi ou menm w ap bay Bondye glwa. Èske m panse si ke w ka sonje listwa de Jòb, si m ap raple m listwa de Jòb, kote ke Jòb te kòmanse pèdi tout sa ke l genyen, men malgre l ap pèdi bagay sa yo, li rete yon òm fidèl a Dye, li kontinye ap bay Bondye glwa, li kontinye ap fè lwanj Bondye nan nenpòt sitiyasyon ke l te twouve l. Èske w ka imajine w jounen jodi a, si ke w ta pèdi tout sa w merite, èske ou t ap kapab egzakteman kontinye ap bay Bondye glwa li menm sèl merite? Men aswè a m ap di w sa, lè ke ou fè sa yo, lè ke ou fè sa yo, se yon prèv kote ke egzakteman matirite espirityèl ou kòmanse ap devlope, se yon prèv kote ke ou konnen egzakteman anyen nan mond sa pa ka ebranle w, anyen nan mond sa pa ka fè w vire gade dèyè. Paske lè w ap sèvi Bondye, Bondye li fidèl e jis e m garanti w li p ap janm lage w pou kò w, paske li fè w pwomès sa kote ke li di w li ap ansanm avèk ou tous les jours jusqu'à la fin du monde. Sa vle di, frè m, sè m, petèt ou kapab nan yon sitiyasyon ki difisil, oubyen ou menm ki sou kabann lopital, oubyen ou menm egzakteman ki egzakteman nan yon sitiyasyon kote ke ou gen dlo nan je w k ap koule, m vle di w sa aswè a, Bondye li p ap janm abandone w, Bondye pa konn lage pitit li e li p ap janm lage w. Se vre ke ou ka, se vre ke Bondye kapab fè silans nan sitiyasyon sa ke ou ye a, wi, gen sa tou. Li kapab fè silans nan sitiyasyon sa ke ou ye a. E sa fè, jan m te di w avan yè a, gen de sitiyasyon, pandan w wè ke Bondye fè silans nan sitiyasyon sa ke ou ye a tou, ou menm tou, pandan w ap priye Bondye fè silans, pa pale avèk tout moun. Pandan w ap priye Bondye fè silans, pa plede mache esplike moun pwoblèm ou, pa plede mache esplike moun egzakteman tout sa w ap pase, paske egzakteman nan silans lan gen yon sekrè ladan l. Lè w fè silans lakay Bondye gen yon sekrè ladan l. Menm jan w wè lè Bondye fè silans, se pa bliye l bliye w, se pa bliye li bliye w, paske li te di w sa deja, li ansanm avèk ou tous les jours jusqu'à la fin du monde. So, aswè a m ap di w sa ankò. Ou se yon moun nouvo lakay Bondye. Ou pa menm moun nan ankò. Moun ke ou te ye yè la, ou pa menm moun nan ankò. Fason ou te konn reyaji lè w te deyò a, ou pa ka reyaji konsa ankò. Ou pa ka reyaji konsa ankò. E aswè a, m pa konnen ki desizyon ou ta pral pran. Se vre ke sitiyasyon sa ke w ap pase a, li difisil anpil. Se vre ke sitiyasyon sa ke w ye a, li mete anpil dlo nan je w. Se vre ke sitiyasyon sa ke w ye a, amèn, ou santi, amèn, ke ou vle dekouraje, ou santi ke ou vle bay vag avèk lavi. Men m ap di w sa aswè a, pa dekouraje. Pa dekouraje. Paske lè w wè ke li pi fè nwa, se lè sa li pral jou. Nan moman w santi w, nan moman w santi w pa kapab ankò a, m garanti w, wè kounye a la, pandan w wè dlo sa ap sòti nan je w la, nan moman sa ke w wè w santi w lan la, kote w wè tout moun vire do ba ou an, men Bondye li menm li pral ouvè pòt la ansanm avèk ou. Li pral ouvè pòt la ansanm avèk ou. Paske li di konsa, egzakteman, moun ki bese beba, li va leve. E moun ki ap monte tèt yo, li va desann yo. Se vre ke jodi a, ou ka santi ke zanmi w yo y ap monte tèt yo sou ou, zanmi w yo ap pase w nan jwèt paske yo wè w byen ba lakay Bondye. Men m vle di w sa, Bondye se leve li pral leve w. Se leve li pral leve w nan sitiyasyon sa ke w ye a. Se leve li pral leve w nan difikilte sa ke w ye a. Se pase li pral pase avèk ou nan yon lòt nivo. Se pase li pral pase avèk ou nan yon lòt dimansyon. Pa dekouraje. Se te ansanm avèk ou frè Fodner. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. A la pwochèn. Bye.